Nou deja salye w menm ki pral prete nou tan ou an pou w kapab gade videyo sa. Kòman nou ye? Pa bliye, non pa mwen se James Pablo Stama, ou kapab toujou di lòm enfo a. Nan videyo sa nou pote enfòmasyon oubyen nou vin pataje avèk ou kèk enfòmasyon ki trè trè enpòtan sou nouvo salè Brezil la, ke anpil moun deja konnen. Nou pa pral vin fè kè w kontan, men nou pral eseye motive w, kèlkesanswa ou t ap viv Chili, kèlkesanswa ou t ap viv ann Ajantin, Meksik, Etazini, Brezil oubyen kèlkesanswa ou gen pou vini, rete sou videyo a pou w kapab jwenn tout bon jan enfòmasyon. E ou menm tou ki pral gade videyo a, ou kapab kite yon kòmantè pou kapab ankouraje travay la oubyen ajoute yon konsèy anplis sou kesyon enfòmasyon nou pral bay la. Zanmi m, nan peyi Brezil, salè minimòm nou genyen pou ane 2022 a ki pase a 1212 reais. Li te 1100 reais. Kisa m vin di w pa la? Ou menm ki gen pou vini Brezil, ou menm ki deja Brezil oubyen w ap viv nan yon lòt peyi ki aletranje menm si w te Ayiti, videyo sa a pral enpòtan pou w tande. Salè minimòm nan yon peyi pa vle di se salè sa a ou pral touche. Se pa sa ditou. Men, anpil fi ki antre nan peyi Brezil, gen anpil nan yo ki genyen pwofesyon, men ki pa konn pale lang lan, yo kapab rive touche mezi salè sa. E souvan, yo konn diskonto ladan l, sèke yo retire nan kòb sa. Majorite travay nan peyi Brezil pa peye salè minimòm. E yo gen anpil lòt ti benefis ankò. Men, lwen de la, se pa sa m vin di w. Si ou vini Brezil, w ap travay nan yon konpayi, oubyen whatever lòt peyi ou ye a, ou sipoze konnen tèt ou dabò. Pa rete nan travay ou pa renmen. Sa a n ap toujou di tout moun. Depi ou pa gen animo, ou pa gen lanmou pou travay la, pa rete ladan l. Sa ka fè ou pa janm evolye. Gen anpil moun ki renmen travay, men ki pa gen teknik travay. E gen moun ki konn travay, men ki pa ka travay. Zanmi m, konsèy sa a mwen pral ba ou a, mwen ta renmen w mete l ann aplikasyon. Si w ap travay yon kote, ou renmen kote a, eseye gade kisa ou ka fè. Si w rete nan travay sa a pandan ennan, dezan, nan ki pòs ou ka evolye? Èske travay sa a fasil pou chanje plas? Èske ou ka al aprann yon bagay pou w ogmante kapasite pwofesyonèl ou nan travay sa a? Èske ou sipoze rete ladan l? Majorite Ayisyen ki kite Ayiti, nou te kapab di nan tan lontan, se te Ayisyen ki te vrèman rive nan yon nivo ki pa t two lwen. Majorite Ayisyen ki te konn kite peyi Ayiti, vini Chili, vini Brezil, ale Sendomeng, nou te kapab di se Ayisyen ki pa fini lekòl. Men, jounen jodi a nou vin jwenn li diferan. Majorite Ayisyen ki ann Ayiti ta renmen kite Ayiti. Men, lè yo mande konbyen salè minimòm nan ye nan peyi Brezil, franchman, gen nan yo ki di gen lè m ap mouri la. Ant grangou touye m, ant lamizè fini avè m oubyen bandi fini avè m. Tout moun ap bay tèt yo pwoblèm paske lè yo vini Brezil yo p ap ka itil tèt yo. E bagay la pa dous, paske salè minimòm Brezil la, depi ou apèn rive nan yon peyi, fòk ou toujou espere ou kapab travay li mèt yon mwa, de twa mwa, salè minimòm. Paske ou poko konn pale, menm si ou ta gen yon pwofesyon, li gen dwa poko fasil pou egzèse l, w ap toujou bezwen salè minimòm nan. Men, gen yon bagay nou pa konnen, gen yon bagay nou pa chèche. Antre nan yon peyi w ap travay salè minimòm pa vle di ou p ap ka reyalize rèv ou yo. Men kòman w pral reyalize rèv ou yo? Gen moun ki ann Ayiti ki te konn mete jou avèk bòs mason, epi jounen jodi a, yo reyalize rèv yo. Pandansetan, yo pa t gen moun ki t ap ede yo. Ebyen, ou menm si w vin Brezil, ou jwenn yon salè minimòm, si w Chili, ou Ajantin, ou Meksik, ou sipoze konnen nan dezan, twazan, kisa ou vle, kisa w pral ye, kisa w ap aprann, kisa w ta renmen ye. Gen anpil moun ki tande pati. Depi yon peyi ouvri, yo di a Ayiti pa bon m ap lage kò m la. Men yo pa janm mande enfòmasyon de peyi sa. Se pa tout moun ki rive nan yon peyi ki ka viv byen la. Ou menm jèn ayisyen ki rive nan peyi Brezil, w ap rive avèk yon pakèt opòtinite. Pa fokis de salè minimòm. Salè minimòm nan se pa li k pral fè w moun ou ye a. Fokis de sa ou vle nan kominote ayisyen an. Fokis de kisa ou ka itil kominote ayisyen an. Lè w vini se pa vin dòmi al travay maten aprè midi, ou mèt gen 10 an 15 an Brezil ou pa janm pran yon sètifika, ou pa janm gen yon diplòm nan men w. Majorite Konpatriyòt nou yo, yo gen sa pou defo. Paske nan tan lontan, lè yon Ayisyen pati, sitou lè l al Naso, l al Providencia, li Etazini, oubyen l al nan yon lòt peyi, nan de twa zan, lè w gade w wè l kanpe yon kay senk sis chanm. Nenpòt peyi ou te kapab antre nan Amerik disid la, menm si w ta menm rive Etazini, bagay la pa menm jan an. Yon Ayisyen ki Etazini, li gen dwa pa fasil, jan ke anpil te konn fè pwogrè lè nou ale nan yon lòt peyi. Imedyatman ou vle kite Ayiti, mete sa nan tèt ou. Kisa ou vle pou tèt ou? Kisa ou vle ye demen? Èske ou pral antre tèt ou nan mond biznis oubyen ou pral antre tèt ou nan mond pwofesyonèl? Sa yo se de gwo pwen ki ka koz ou rive kote ou vle a. Ki ka koz menm si w soufri, men ou gen yon espwa k ap kite yon souris nan vizaj ou. Si w vle fè pati biznis, ou pral degaje w pou fè kòb, pou mete konesans pou w kapab kreye. Si w vle antre nan mond pwofesyonèl la, lè w rive Brezil, lè w rive Chili, lè w rive Meksik, w ap chèche yon travay, byen petèt, ki ale avèk yon orè ou ka aprann yon bagay. Mwen konnen gen anpil nan nou ki gen 3, 4, 5 timoun. Li kapab trè di. Men ou menm ki antre jèn, ou menm ki pa gen pitit, ki pa gen madanm, si w antre Brezil, ou antre avèk yon pakèt opòtinite. Opòtinite a gen dwa pa mache sou 1 an, sou 2 zan, sou 3 zan, men si w chèche l 4 an, 5 an, 6 an, li gen dwa pa rive sou ou. Sa pa vle di ou pral gen anpil kòb, men ou kapab chèche stabilite e ou kapab vin viv alèz. Majorite jenès ayisyen an pa gen tèt ansanm. Ou pap jwenn yon kantite ayisyen ki vle mete tèt ansanm pou kreye yon biznis. Se pa yon bagay ki fasil ditou. Si ou ta pran nan dènye ane sa yo ki te pase la, kantite kòb ki envesti nan wout Etazini an, si ou ta pran 1000 Ayisyen ki kite Brezil, ou ta pran 1000 Brezilyen pou ta evalye kantite kòb Ayisyen sa yo genyen, Brezilyen pa genyen l. Men majorite nan nou, nou pa fè kòb yo travay. Nou toujou ap travay pou kòb, men nou pa fè kòb yo kreye tan pou nou, nou pa fè kòb travay pou nou. Si tout fwa ou antre Brezil, pa enkyete w de salè minimòm. Enkyete w de kiyès ou ye, ki moun ou ye, ki kote w vle ale. Nan minit n ap pale la gen anpil motivasyon, gen anpil moun k ap ankonseye w e gen anpil moun k ap ba ou bon konsèy, verite pou w kapab avanse. Byen petèt nan tan pa m nan, mwen menm m pa t jwenn sa yo. Si m te jwenn yo, se pa la m te kapab ye. Si w antre Brezil, ou potko fini lekòl, mwen ankonseye w bat pou pran papye filo isit la, ki pa tèlman difisil. Menm si tan an ap difisil pou ou se vre, men w ap goumen pou w kapab pran l. Paske si w pa gen sètifika fen detid klasik ou nan peyi Brezil, gen anpil opòtinite ou ka pèdi. Gen anpil travay ou gen dwa pa ka jwenn akoz lè w rive y ap mande w dènye sètifika etid klasik ou. E si toutfwa ou gentan genyen l Ayiti, mache avè l. Pou moun k ap mande èske lekòl gratis nan peyi Brezil, lekòl klasik gratis ti cheri. Sa a mwen menm m kapab di nou l. Depi se lekòl klasik ou prale, li gratis. Men, pa okipe pèsòn moun k ap di w a 100 pou 100 inivèsite gratis. Inivèsite, ou gen yon konkou, depi w pa pase ladan l, ou pa kapab al aprann sa ou bezwen an. Ou gen dwa fè yon kantite pwen, yo ba w yon demi bous. Oubyen sa ke pwen an li menm li vo a, pwofesyon li koresponn avè l la se pa li w renmen. Ebyen, si ou pa genyen kòb pou al nan inivèsite prive, ou gen dwa difisil pou aprann sa w vle a. Nan peyi Brezil, se lekòl ki gratis, men se pa inivèsite ki gratis a 100 pou 100. Men si toutfwa w al konpoze nan konkou leta a, ou jwenn chans ou pase pou sa ou bezwen an, yo menm menm y ap peye w pou w kapab etidye. Nan sans sa a, se konsa l ye. Pa okipe moun ki di w ou pral nan inivèsite gratis san l pa ba w yon eksplikasyon. Inivèsite a ou kapab al ladan l gratis, men se si w pase nan konkou a. Men si w pa pase nan konkou leta a, w ap oblije ale nan prive ki ekstrèmeman chè. Men si se te pou moun ki pral lekòl klasik, si toutfwa ou wè yon Ayisyen pa vle al lekòl, se li k pa vle. Si ou wè yon Ayisyen pa fini lekòl Brezil, se li k pa vle, ant li pa gen tan oubyen li pa enterese. Ou menm ki ta vle vini Brezil oubyen ki deja Brezil, kèlkeseswa ou te nan nenpòt peyi mwen panse videyo sa a ap itil ou. Tanpri, mete konsèy sa yo an aplikasyon. Pa pèdi tan, ou menm ki antre Brezil avèk yon pakèt opòtinite, ou menm ki antre Brezil jèn, ki poko gen madanm, ki poko gen pitit, ou kapab eksplwate yon pakèt bagay. Pa sèlman jwenn yon travay epi chak apremidi ou vini kouche dòmi oubyen jwe domino. Chèche yon bagay ou aprann. Chèche yon bagay pou kapab evolye konesans ou. Chèche yon bagay pou kapab fè. Toujou kouri dèyè rèv ou yo. Paske anpil nan nou, nou fini lekòl Ayiti, n ap chèche inivèsite. Men imedyatman nou antre nan peyi etranje, nou gen dwa panse se lajan n ap vin anmase. Se pa konsa. E de jou an jou, lajan ap vin pèdi valè, menm si ou travay pou plis lajan, li vin pa ka achte anyen. Si toutfwa, ou antre nan yon peyi ki ba ou dokiman, ki ba ou respè, ki ba ou dwa pou al lekòl, zanmi m, peyi sa a kapab ofri w yon pakèt bagay. E nan Amerik la, se sèl Brezil ki trete Ayisyen konsa. Ou ka fè sa w vle, lè w vle, menm si ou pa gen dokiman, kote ou ka fasil wè yon machin polis kanpe de twa ti Brezilyen nan lari, ou menm ki Ayisyen, li pa fasil pou yo mande w sa w pote. Zanmi m, Lavi a li menm, li toujou prè, devwa l se pou l lage w kote l vle. Paske lè l ap lage w pa t konnen, men ou menm, se ou menm k ap chèche kote w dwe. Pa koute moun k ap di w ou p ap ka viv Brezil. Pa gen okenn peyi kounye a yon Ayisyen oubyen yon moun prale ou pral anmase kòb. Ou kapab ale ou jwenn yon opòtinite ke kote ou te ye a. Men, si ou vle konstwi karaktè ou tou, sa pral depan kote ou tonbe a, ou kapab moun ou vle a demen, oubyen moun Bondye espere pou ou a. Kouri dèyè rèv ou yo. Mèsi ou menm ki te prete nou pasyans ou e ki te ban nou atansyon, ki gade videyo sa a jiska lafen. Si ou poko abòne avèk chanèl la, nou espere ou pral fè sa koulya. Nou renmen ou anpil. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.